Voici comment booster sa chance en jouant au Loto 3. Jouer plus d'options avec un petit peu d'argent. Le hasard n'est pas facile, mais avec une bonne stratégie, vous pouvez y arriver. Rete jiska la fin de la vidéo pou kapab dekouvri youn nan gwo sekrè ke mwen itilize ki mache, ke mwen genyen ladanl plizyè fwa, ke mwen ap pataje ansanm avèk ou, e w ap wè egzakteman ke li rann ou jwe plis opsyon, sepandan ou itilize mwens lajan. Alors c'est parti pour la stratégie. Jwe avèk yon boul chwazi epi ajoute les 10 chiffres après. Sètadi ou konnen genyen 2 0, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Ce sont des numéros pairs ke nou renmen jwe. Men, kisa ke w ap fè? Lè pa egzanp ou wè 2 0 devan loto a, ou ka chwazi yon lòt boul pè. Epi ou mete 10 chif yo dèyè l, l ap pèmèt ou plis genyen pi souvan nan loto 3 chif ke anpil moun just pa konnen. Mwen pataje li ansanm avèk ou, se ou menm just ki konnen egzakteman èske ou pral itilize l. Men mwen menm mwen konseye w paske l ap pèmèt ou jwe loto avèk bokou plis fasilite e w ap genyen bokou plis fasilite. Prenons pa egzanp 005. 005, prenons pa egzanp ke ou jwe avèk 2 0. Si w jwe 112, ou jwe avèk 11. Si w jwe 338, 44, ou jwe avèk lè boul pè. Boul pè nou renmen itilize yo, yo gen yon gwo sekrè ladan yo. Ke nou menm, ki pafwa just nou pa itilize l jis pou redwi nan envestisman ke n ap fè nan jwèt la. Prenons pa egzanp 130, 152, 172, 192, 300, 356, 378, 571, 594, 793. La ou jwe avèk chif enpè sèlman devan loto. Sètadi, lè ou pran 0, 0 24, se 0, se 02 ou mete 10 chif yo dèyè l. Lè ou genyen 130, se 13 ou mete devan 10 chif yo, sètadi, lè w gen 13, w ap jwenn 130, 131, 132, 133, 134, 135. La, ou fè yon analiz e ou redwi posibilite, ou redwi opsyon yo, sepandan ou jwe plis opsyon, ou itilize mwens lajan. Sètadi, 02, 04, 0, 0, 06, 08, 24, 26, 28, se boul sa yo, se boul ki fòme avèk chif pè sèlman. Mwen bay sou chanèl la ke nou gen dwa pa swiv sa, men se sekrè. La ou pran 258, ou pran 528. Sètadi 258, se li menm k ap ba w 528. Lè w pran 271, se li k ap ba w 728. Alors, voici le véritable secret de ce jeu que vous croyez difficile. Egzakteman, nou chwazi 12. 12 se chif nou fè kòmsi nou p ap jwe 12, men n ap jwe 12 devan loto. Vous comprenez? Sètadi, l ap ba w 120, 121, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129. Èske w konprann? Egzanp nimewo 13, se 130, 131, 132, 133, 134, jiska 139. Egzanp nimewo 74, 74 se 741, 742, 743, 744, rive nan 749. Vous comprenez bien? Egzanp, ou jwe avèk 94. Lè w mete 94 devan 10 chif yo, w ap jwenn 940, 941, 944, 946, 47, 48, 949. Sètadi, mwen espere ke w konprann. Merci de votre vue. E ale eseye l, aprè w a ban mwen repons e ki soulajman ke ou jwenn avèk jwe avèk yon boul devan 10 chif yo. Vous comprenez bien? Se toujou yon plezi pou nou sèvi w. Nou toujou pran plezi nou pou nou bay, pou nou pataje des astuces sou chanèl la ki kapab ede w konprann. Se nou menm ki itilize mwayen pou nou fè w konprann. Lè w ap jwe avèk yon nimewo devan 10 chif yo, li plis ede w, li fè w redwi kantite posibilite pou jwe. Paske atravè chak sekans, ou konnen nan ki nivo ke li ye. Men lè ou chwazi jwe loto 3 chif, sètadi depi ou genyen 2 chif ki devan loto a, ou gentan konnen se 10 chif yo w ap mete dèyè. Si pa egzanp, yo ta bay 336, si yo bay 336, ou konnen ki sa ke w kapab mete dèyè l. Est-ce que vous comprenez bien? Je vais vous donner des exemples sur les tirages passés. J'espère que vous comprenez bien. Allez exercer l'astuce, utilisez la stratégie, comprenez bien avant que vous jouez. Comprenez bien la stratégie avant que vous jouez. Mwen pataje l avè w, suiv les tirages passés, e w ap konprann byen ke se youn nan mwayen pou booster chans ou pli fasil nan jwe loto 3. Mwen fè l, mwen genyen ladan l, ou menm ou ka genyen ladan l. Se moun ki fè siksè deja, se nan men yo pou pran konsèy. Amusez-vous bien et à la prochaine. Partagez la vidéo à vos amis. Aimez la vidéo et invitez vos amis. Ou menm ki pako abòne, abonnez à la chaîne.